Bonsoir, bonjour, kòman nou ye? Donk, nou konnen, dòdinèman, se Pastè Renaud, Coach Renaud, donk, e kretyen a siksè. Jodi a, ankò yon fwa, nou vin rankontre avèk yon pilye e yon chevronné, quelqu'un qui connaît bien le chemin du succès. Il s'agit bien, donc, de notre professeur, Maître Beauvil, ebyen, ki pral fè yon ti pale avè nou jodi a, e de cette grande opportunité ke mwen menm avè w nou genyen pou nou kapab chanje lavi nou. On va parler de Patreon Pay. Maître Beauvil, bonsoir, kòman nou ye? Bonsoir, Pasteur Renaud, ankò yon fwa nou salye w, nou kwè se dezyèm live n ap fè ansanm. Donk, e konsènan konpayi sa, nou salye tout moun ki branche la e tout moun ki pral branche aprè. Donk, a tit pou videyo sa, nou vle fè yon disclaimer ke nou vle make sure dans le bain, tout sa n ap di a se a tit d'éducation ke n ap fè li. Donk, w ap jije li, w ap evalye li pou wè si l bon pou ou, ou pran l. Donk, se yon opòtinite ke nou jwenn, nou ofri w li, nou eseye ke l ap bon pou ou. Donk, tout sa nou di a, donk ou pran desizyon pèsonèl ou pou pran li. Alors, comme je vous l'avais dit tout à l'heure, donc, Maître Beauvil, professeur, donk, expert en finance, ki ede anpil moun avanse. Pa bliye, mwen di nou, gen deux types de chrétiens. Il y a tout simplement le chrétien, mais il y a aussi le chrétien à succès, le chrétien réussi. Donc, aujourd'hui, peut-être ce soir, ou bien quand même, et donc, en cette présente minute, on va parler de Patreon Pay, une grande opportunité ke Maître Beauvil va pale nou de li. Kisa k Patreon Pay a, Maître Beauvil? Donk, asireman ke gen nan nou ki gen dwa gentan tande pale de konpayi sa, gen anpil nan nou tou ki gen dwa poko tande pale de konpayi sa. Patreon Pay se yon opòtinite ki sou entènèt la, gen plizyè lòt opòtinite ki sou entènèt la ki bay posiblite moun fè passive income. Kisa yo rele passive income? Passive income se yon income ke w fè san ke w pa bezwen fizikman fè anpil aktivite kòporèl pou jenere income sa. Donk gen posiblite pandan ke w ap dòmi, pandan ke w kouche, pandan ke w legliz, pandan ke w bò plaj, w ap fè kòb sa. Ebyen Patreon Pay ofri moun opòtinite sa, yo menm yo envesti nan domèn oil, donk sa ki se gaz, donk kote ou menm olye ke se ou k al achte gaz la pa ti bokit, pa kamyon, ebyen yo menm yo envesti nan oil la pou ou, epi yo peye w apati de envestisman ke yo fè. Yo peye w apati envestisman ke yo fè. Yes. Ou sot di yon bagay la ki vrèman enteresan, se ke ou sot di ke pandan w ap dòmi epi w ap fè kòb la. Sètadi ke sa ke m aprann, m toujou konprann sa, moun ki viv pi byen, se moun pandan y ap dòmi epi lajan yo ap fè lajan. Enben, Patreon Pay se opòtinite sa ke nou ofri w, paske kòb ou mete nan Patreon Pay la, y ap ba w 300 pousan de valè ke w mete a. Donk, gen package pou tout moun, kòmanse de 25 dola rive jiska 2000 dola. 2000 dola se asireman pli gwo package ke w genyen an. Yon moun ki envesti 2000 dola nan Patreon Pay, enben Patreon Pay ap peye w sou yon peryòd de 10 mwa, l ap peye w 3 fwa valè ke w mete a. So, sa vle di ke si moun nan ofri e rantre nan Patreon Pay avèk 2000 dola, Patreon Pay ap peye l pandan 10 mwa. So, sa vle di konbyen tan moun nan ap pran pou l tire kòb ya nan Patreon Pay? Nòmalman, anvan nou reponn a kesyon sa a, nou pa vle ke moun rete nan fènwa nan sans sa a. Gen moun ki panse se 10 mwa w ap tann pou retire kòb ou a. Non. Nan Patreon Pay, ou ka retire kòb ou a chak jou Bondye mete. Pa egzanp, yon moun ki achte yon package 2000 dola, donk y ap peye w 30 dola chak jou. Yo peye moun nan 30 dola pa jou? Pa jou. 30 dola pa jou la, sa vle di 7 jou sur 7 oubyen? Yo peye de lundi au vendredi, yo pa peye samdi avèk dimanch. Oh, se di. Lè nou di 30 dola, se 29 dola 99, nou awondi l a 30 dola. Awondi l a 30 dola. Nou fè round up la. Yeah. Ouais, se di ke y ap peye w chak jou. Chak jou 30 dola, lundi, du lundi au vendredi, se di ke si nou pran 5 pa 30, sa bay yon total de 150 dola. Donk, ou ka retire kòb ou a chak jou, si w vle, ou ka retire kòb ou a chak semèn, ou ka retire l chak 2 semèn, oubyen retire l chak lè li dwe. Pwofesè, moun nan ka retire kòb la chak jou? Chak jou, chak jou. Mwen menm, e tanzantan m al gade nan account mwen, m wè yon kòb, m retire l. Waw, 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 sa se sipè. Sa se sipè. Ekoute byen. Nòmalman, m mete pou semèn, men nenpòt lè m al gade, m wè kòb, m retire l. Ou wè kòb, retire. Jodi a, m fè plizyè retrè. Sa, ou konprann sa. Donk, c'est une grande opportunité. Il a bien dit. Li di ke ou retire kòb la chak jou 30 dola. Imajine, pa egzanp, si ou envesti 2000 dola, 30 dola pa jou an rezon de 5 jou pa semèn, un mois, ça compte environ 4 semaines. Dans 4 semaines, vous aurez à avoir 600 dollars par mois. Wi, prèske sa, men pa bliye yo peye pa jou, sètadi ke nan mwa e pa 4 semèn sèlman li genyen, nou pa konte nan semèn, se pa jou, nan mwa gen ti, gen semèn tou ki gen yon 2, 3 jou anplis. Donk gen mwa ki gen 4 semèn avèk kèk jou. Donk, teknikman, nou ka di 23 jou miltipliye pa 30, donk ou ka fè yon 690 dola konsa. Donk, si w miltipliye sa pa 3 mwa, l ap ba w 2070 dola. Sa vle di 2000 dola pou envesti a. Donk, nan 3 mwa w retire l. Kèlkeswa kòb ou mete nan Patreon Pay la, nan 3 mwa ou retire l. Mezanmi, eskize, eskize. M ta renmen ke nou pran sa avèk beaucoup de sérieuxité tout sa, ok, paske sa, mwen menm se yon bagay mwen toujou di, paske vous savez, la dernière fois que j'étais ici, nou t ap diskite, epi gon moun ki te di ke, alò m sonje sa, e gon vèsè nan Bib la ki di ke vous aurez toujours les pauvres avec vous. M pa tèlman apresye vèsè sa, paske m konnen gon fason pou vi nou chanje. Ok e nou la n ap chèche pou ou e tout sa ki bon n ap pote yo pou ou. Je trouve que cette opportunité c'est une opportunité donc à saisir, il faut apprendre à saisir l'opportunité. Donk mwen mande nou sezi opòtinite Patreon Pay lan. Donk an nou tou senpleman bay moun yo kèk, pa egzanp, an nou moutre moun yo an pwosesis kòman Patreon Pay la fonksyone, nan ki website epi ki kote yo prale, epi kòman pwosesis lan fèt. Nòmalman, et je comprends bien que ou di ou pa dakò avèk li, men moun ki te di pawòl sa se maître des maîtres ke l te ye. Si l di w ap toujou gen pòv avè w, donk ou dwe kwè ke w ap toujou gen pòv avè w. Sèl sa w ka bay tèt ou, ou pa dwe pòv sa. Donk li pa pwononse l sou ou, li pwononse l an jeneral, men w pa dwe chwazi pou w pòv sa. Donk chwa pou w pòv la avèk pou w pa pòv la, li anti.